Ti Woz la kòmanse ban m pwoblèm. Ban m mouton ti bagay. Tèt la plen dechay, wi, sorry moun yo. Tèt la sal la, e dèfwa lè m fin voye, m tou dòmi, m pa menm bagay li. Kote li? Wè, sa se premye volim nan. Wè jan l ap fè bri? M pral moutre w. A e fèmen m tou fèmen l la. Sa e premye ouvè a. Ou wè dezyèm nan? Tankou e lè machin ap moute mòn. Men twazyèm nan. Katriyèm. Sa se si w bezwen pou l ap vibre sou krèk ou. Sa w di m la menn? Vibe ti Rose la kòmanse twòp pou mwen. M bezwen yon vye nèg papa. Eh, fò degaje w pou yon vye nèg la. Dèfwa menn ti Rose la fè m voye bout pa bout, li pa lè m te fèk genyen l, li fè m voye nòmal. Men kounya ti Rose la fè m voye ti kal pa ti kal. Li pa bon dada dous. Pitit lè m te fèk gen ti Rose la, m bat lapwèt 3 fwa pa jou. Men kounya la m vin wè motè ti Rose la ka rache motè angrenaj mwen. Li ka rache ti angrenay wi, e sitou ou gen m konnen ou gen bon angrenay. Wi e pou fanm krèk long yo fè bagay sa vre pitit. Ou konnen mwen menm m pa gen krèk. Ti bagay mwen tou ret andedan l se lè w ouvè de bò militon an wap wè ti bagay la. M pa gen krèk vre paske se ouvè m ouvè de bò bòbòt mwen pou m foure tèt ti woz la. A m pa jwenn anyen se kòmsi li vilbre tout tout po koko m nèt ap ap non ti woz la shit man. Men dèfwa m pran l kanmenm kounye a m itilize l pou tete m sèlman.